M fatige. Mèsi Jezi pou jounen an. Cheri, mwen vini wi. Mwen anba a. Si w pa tande m. Gad mesye, kot medam sa yo fè la menm? Sa fè 2 jou m vin la nan baz lan la, m ap chèche medam yo, m pa ka jwenn. M rele yo nan telefòn, yo pa pran apèl. Sa k pase medam yo menm? Sa k ap pase konsa nan baz lan? Ah, ban m eseye rele Ketou pou mwen. Li pa pran apèl la non. Sa k ap pase konsa la menm? Ban m eseye rele Besti pou mwen non. Besti, apa depi lè m vin nan baz lan la, depi yè, depi avanyè m ap mache kote nou la m pa ka jwenn nou, rele nou nan telefòn m pa ka jwenn nou. Sa k pase konsa menm? Nou kraze baz? Fò n di m byen wi pou m konnen si n kraze baz. Pase m pa ka jwenn nou, m pa wè nou, sa k ap pase konsa menm? E Ketline menm ou pa pran nouvèl li? Nou pa konn kay li pou nou ta al chèche l pou nou ta konnen sa k pase menm. Bagay sa domine m wi menn, depi avanyè m ap rele Ketline m pa janm jwenn li non. Epi ok, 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 ok. Menm yon ti patnè ap vin la. Bon m eseye pale a misye pou mwen. Pou m ka mande l enfòmasyon pou Ketline, si l pa rekonèt li. Hola. Bonsoir chérie. Bonsoir. Non pa m se Miss Love. Non pa m se Kendy. Kòman w ye menm? M anfòm, e ou menm? M anfòm wi. Dakò. Yon enfòmasyon m t ap mande w wi silvouplè. Enfòmasyon? Bon, mande m li. Byen petèt, m panse nan zòn nan w ka rete la. E, m pa twò ret nan zòn nan non, men m pa ret twò lwen tou. Ok. Èske w rekonèt yon ti dam ki rele Ketline? Ketline, Ketline, Ketline. Non sa a sonnen etranj nan zòrèy mwen, ban mwen. Ou ka fè yon ti deskripsyon pou mwen? Yon ti demwazèl nwa, kout. Li renmen benyen avèk fo cheve. Li pa twò kout. Medam sa yo, m konn wè l ansanm ak yon lòt ti piti, ti mens. Yo konn ansanm? Egzakteman. Ah, m konn wè yo. Sa k pase? Sa k pase? Sa k genyen? M te ka eseye bay, men tankou si w pa konnen. Non, m pa vrèman konn paran li paske se nou toujou jwenn, nou pale, nou toujou pale nan telefòn, men li te gen yon ti pwoblèm ansanm avèk paran l lakay li t ap ba l pwoblèm. M pa konn sa k pase depi aprè, m ap rele l m pa janm ka jwenn li. Men kòman w ta vle m ta ede w menm? M pa konn kòman ou ta ka ede m nan fason sa, si toutfwa ou ta al mande kèk ti enfòmasyon pou mwen, li t ap vrèman itil mwen wi baz. Kounya la w mete lavi m an je wi, paske ou di m paran yo dwòl. Kounya la, si m al lakay, m al chèche enfòmasyon pou m jwenn kay li kote l rete la kounya, moun sa yo gen dwa ban m anpil pwoblèm. Non, pa enkyete w silvouplè. E si w ta. fò m byen fikse. Ah, bon, kounya pawòl yo kòmanse chanje wi la. Bon, e m gon ide. Alò, m ka kreye yon plan, jis yon fason pou petèt menm si m pa ta ka antre, men li mèt olon lakou a pou m ta pase, pou m ta mande enfòmasyon. E si l te fo, pou m ta riske vi m pou m antre, m ka fè l. Men kounya la, fò m met bagay nan men m. Nou pa gen pwoblèm, baz. Se pou enfòmasyon, pou bon zanmi m nan, nou pa gen pwoblèm, m ap jere w. Jere m. An atandan. Ebyen, kou cho l kwit wi la, gon bagay nan men m. An atandan, kenbe sa nan men w. Ah, ou sal vizaj mwen, ou mèt kenbe l, ou mèt kenbe l, paske se yon ti bagay, yon ti bagay piti, non, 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 ou mèt kenbe l, ou mèt kenbe l. Sa pou an atandan pou pye w, pou pye w, piske m konnen w ap mache pou w ban m enfòmasyon an. Ou prale, w ap ban m ti enfòmasyon epi aprè w ap byen benefisye. Pa gen pwoblèm. Yon sèl bagay, lavi m ap an je. Sa vle di, bon kounya la, piske w gentan pwomèt mwen, w di m konsa, w ap jere m. Nenpòt jan sa ye. M ap bat pou m antre anndan lakou a pou m al jwenn enfòmasyon. Yon sèl bagay, aprè misyon an fin akonpli, fò w jere m wi. M ap jere w monchè. Men poze w. Bon, ou pa di m konbyen, men kanmenm m panse kab la gra. Se yon baz ki plen, se yon baz tèt chaje, ou pa bezwen enkyete w, m ap jere w. Ou di w ap jere m, ou di m baz la plen kounya piga aprè nou ofri m kleren mwen menm m pa bwè kleren non, m pa bwè gwòg non. Non, pa gen sa pyès. Se sof ke m vrèman pa gen nouvèl Ketline, m vrèman enkyè, m jis bezwen enfòmasyon de li franchman. Ya, pa gen pwoblèm. Tout bagay nan men m, yon sèl bagay kote m ap jwenn ou. Kounya fò m ta gen nimewo w pou m lè m fin jwenn enfòmasyon yo pou m rele w pou m ba w bri pou m di w men kisa k fèt. Kounya ou konnen de tout fason fò n rankontre. M toujou nan zòn nan, m pa rete twò lwen la tou. Ou pa ret twò lwen? Men w ap ban mwen direksyon kote, paske mwen menm non plis m pa mache a telefòn sou mwen, m pa gen telefòn nan men m. W ap ban mwen direksyon kote m ap jwenn ou egzakteman, w ap ban m ki jou, ki lè, aprè m fin jwenn enfòmasyon, paske nan repetisyon m soti, m ap antre lakay mwen, m pral chanje rad sou mwen, epi pou m mache la pou m konnen egzakteman kote l rete pou m wè si m ka antre nan lakou a m pale avè l. Ebyen non pa gen pwoblèm cheri. Mwen menm nimewo kay pa m se Fanalosa 64 68. Sa vle di depi m rive nan Fanalosa 64 68, m mèt toke timbre oubyen frape pòt la, pou m soti. Alèz. E ki lè m ap pase m konnen ou ka al travay, m pa konnen, fò w di m egzakteman yon lè pou m ka ale, paske mwen lè m fin travay fò m kouche, m di w sa deja. Wi, nou pa gen pwoblèm, mwen di w sa deja cheri, nou pa gen pwoblèm, m ap jere w. Bon, dayè pran nimewo telefòn mwen, si w panse e nan fek mwen. Men m gen plim nan men m vrèman vre, m ap tou note l, epi lè m rive, paske m pa t soti a telefòn nan pou l pa t distrè m, mwen t ba w. 45 78 89 84. Ok, pa gen pwoblèm. Non pa w se? Non pa m se Miss Love. Ok, Miss Love. Pa gen pwoblèm. Men ok, pa gen pwoblèm, tout bagay nan men Miss Love. Fò ta jwenn enfòmasyon an. Dakò. Pa neglije. Ya, pa gen pwoblèm. M ap jere w. Rele m. Ya. Ya. Ki moun sa? Pase! Oh, ki moun sa? Dja, m ap vini. Bonswa. Ou ka antre wi, pase non. Dakò, mèsi bokou. Dakò, mèsi. Pase chita. Mèsi bokou. E donk jan m te di w li an deja, non pa m se Kendy. Donk mwen se yon jèn k ap rekrite moun pou travay. Donk m ap travay pou yon asosyasyon ki rele AJS, ki se Association des Jeunes Santiago. Donk mwen te pase la pou m ka konnen èske w pa gen pyès jèn nan kay la k ap viv ansanm avè w, donk pou m te kapab ede yo entegre yo nan asosyasyon an. Wi, mwen gen yon jèn men e pitit mwen an, men m pa konn si l ap asepte rantre nan asosyasyon pa w la, ou konn se timoun li ye. Se pou pale ansanm avè l anvan m di sa, ou konprann? Èske pitit ou a li pa gen 18 an deja? Wi, li gen 22 zan. Ah, imajine w, m byen kontan paske e timoun n ap rekrite yo se soti depi nan 18 an epi pou monte pi wo. Sa vle di, depi timoun nan gen 18 an, l ap ka patisipe. Donk, m panse si w gen volonte, m panse m ka entegre l nan asosyasyon an. Non, tankou pou mwen menm, mwen gen volonte a, men sa vle di w konnen se timoun li ye. Chak timoun gen panse pa yo. Se avè l pou m pale avan, pou m konnen si l ap asepte rantre nan aktivite ke w ap fè a. Wi, mwen konprann wi, paske se timoun. Men kanmenm tou, si e nou granmoun li, l ap viv ansanm avè nou, sa vle di li p ap viv apa, andeyò de lakay nou an, sa vle di m panse nou ka pran desizyon pou li. Donk, m panse nou ka toujou di l sa. Men, etanke manman, m panse ou ka pran desizyon pou li. Alò, si toutfwa ou enterese, ou ta vle m wè l, ou di mwens kèlkonk. M pa konnen, ou ka toujou fè sa. Men m p ap gen pwoblèm. Non, ou konnen avan, fò m rele mari m mete sou sa anvan, paske m pa ka pran yon sèl desizyon pou kont mwen. Ah, ok. Fò m rele l avan. Chéri! Chéri! Bebe! Nou gen vizit! Ah ok chéri, m ap desann. Bon, e pa gen vizit. Chita. M ap prezante w Kendy. Zanmi m kòman w ye? Trè byen wi. Alò jan m di la non se Kendy. Ok, ou konnen m pa ka pran desizyon yo pou kont mwen. Mwen jis rele w la. Li menm l ap ba w plis esplikasyon de sa l ap pale ansanm avè m. Paske l te gentan pale ansanm avè m deja, ou konnen mwen m pa ka pran desizyon pou kont mwen. Mwen jis rele w pou m. Ok, dakò cheri. Wi, e donk m pa bezwen di non ankò. E Donk mwen pase la se paske mwen gen yon asosyasyon mwen travay pou li ki rele AJS. Donk AJS lan vle di Association des Jeunes Santiago. Donk mwen t ap mache de kay an kay pou m rekrite jèn, men se jèn ki gen pi piti 18 an pou monte. Donk sa vle di mwen te eseye pase la, mwen te eseye pale avèk madam nan, li di m nou gen yon jèn, men fòk li wè w pou w ka fè ti pale ansanm avèk mwen tou pou l kapab, si l ap enskri l pou l enskri l ou di mwen, tou depan de sa ou deside ou menm. Ou konnen m pa ka pran desizyon an pou kont mwen. M jis oblije rele w pou m ka mete w okouran e tou pou m ka pran desizyon an ke n ap pran, ou konprann? Ok. Sa w panse de desizyon sa a? Ok, m vrèman kontan mwen enfòme vizit la. Mesye, ou konn sa k pase, ti vire sa w te fè a, ou t al achte bagay yo epi kòman w t ap esplike m kòman lè m te pati m al travay la epi lè m vini, mwen m te jis m te poze anlè a epi m t al pale avèk demwazèl mwen. Pandansetan m al pale avè l la, bon kounye a m ap pale avè l, nou kòmanse pale byen epi aprè sa ou konnen w t ap di m l ap fè dezòd nan kay la. Lè m te soti m vini l ap fè dezòd epi m kòmanse pale avè l trè di. Pandansetan m kòmanse pale avè l, di o! Bagay pitit fi m pa janm fè m non. Pitit la moute sou mwen, e pa de pawòl li pa di m. Li pale, li pale, li pale, epi li di m apre sa, li vire do l li pati. Kisa? Wi, li pati, depi lè, kounye a depi lè ou vini la, li pati la, li vire do l l ale, bon m tande genlè nan, m tande zanmi te envite l pou pòti yo te genyen bagay, m pa konnen si se kay zanmi an l ale oubyen ki wout li fè, m pa konnen kote l fè. Pase m pa janm wè l la depi talè a. Epi tou, depi lè m vini la, lè m di w mwen vini an, ou pa janm di m anyen. Petèt ou ta va soti deyò an al chache l. Men non cheri, paske ou te rele m, ou te di m ou chita anba a, mwen potko desann, gade m potko esplike w. Ebyen, pitit la pa la non, nou pa konnen. Si l vini, n a pale ansanm avè l paske nou poko konn desizyon l byen, ou konprann sa m di la. Ebyen, papa ap pale ansanm avè m la, li di m li soti nan kay la. M poko konnen si l ap rantre ak si l ap rete deyò nèt. Ok, donk mwen konprann paske ti bagay sa yo konn toujou prezan souvan nan fanmi yo, donk mwen panse sa mwen pa etone pou li, men yon sèl bagay mwen ta renmen nou ta ban mwen non li egzakteman oubyen m pa konnen si nou ka konfye m pou nou ban mwen non l e tay li tou sa, epi n ap ban m direksyon kay la. Fò m ekri yo pou ou. Non, m ap note yo, ou mèt ban mwen, ou mèt ban mwen yo e m ap note yo. Ou mèt note, non l se Ketline Pierre. Ok, Ketline Pierre. Apre sa, direksyon kay la egzakteman la se konbyen li ye? E se pi Chilemou 65 34. Chilemou 65 34. Pa vre? Komin nan se? Selonavia. Ok, Selonavia. Apre sa, ou konn tay pitit ou an egzakteman? 1 mèt 57, se pa sa? Ok. E, ok. Anviwon, m ap met anviwon ladan. Wi, ou mèt 57. On mèt 57. Epi, non pa w se? Saliana. Saliana Pierre. Non pa w se Saliana. Saliana Pierre. Epi, e mesye a? Li rele Marc Jeudi. Marc. Jeudi Pierre. Pa ou konnen fò w pote siyati. Donk gen bon bagay wi, ta sanble gen lè, paske mwen, kòmsi mwen siyati pitit la, li pot siyati ou di mwen se. Non, siyati papa a, mwen nan mwen jis di w siyati papa. Ah ok, m konprann. Ah men nou pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm. Ebyen, mwen kontan e m tèlman santi m kontan paske gen moun m pase ki pa resevwa m byen. Ta sanble nou menm nou se moun legliz paske mwen nou konfye m pou m antre lakay nou. Non, se moun legliz nou ye, ou konprann? Nou se moun legliz, mwen se dam legliz, li menm tou li se moun legliz tou, ou konnen. E se pa konfyans nou pa gen nan moun non, nou jis rantre w lakay nou paske se moun legliz nou ye, ou konnen fò nou ka byen balanse, fò nou ka byen resevwa moun, ou konprann. Petèt tou, nenpòt lè ou ka toujou pase. Ah, ben ok. Enben pa gen pwoblèm. M panse ke m pa konnen nan semèn nan m ap eseye retounen. Paske si m wè l tou, m pale avè l, l ap fè m byen, pa vre? Donk, dayè m kontan paske nou konfye m non nou, direksyon nou, e nou ban m aksè si m ta bezwen retounen la, pou m retounen. Donk, mèsi anpil. Mwen pa konnen si n ap poze m kèk kesyon. Ou pa t ap poze kèk kesyon, cheri? Wi, m ka poze kèk ti kesyon. Zanmi, mwen byen kontan dèske w vini la, paske m p ap ba w manti, bagay yo vin vrèman di la, nan peyi Chili, bagay yo vrèman di, e si pitit fi m ta te jwenn travay la, t ap vrèman bon pou li, li t ap vrèman bon, men sa k vin pase, pitit la vrèman an dezòd, li vin nan ba n pwoblèm, e bagay m pa ta dwe di w non, men m ap oblije di w li kanmenm. Pitit la nan envalib sa l pran pitit ba nou deja. Konprann li pran pitit ba nou deja, sa vle di bagay yo vrèman degringole nan men nou, madanm nan prèske p ap travay, mwen sèlman k ap travay, sa vle di si tout fwa w te ka jwenn ou te pale avè l tou, ou te jwenn travay la, l t ap eseye fè nou byen. Bon, mwen eseye konprann nou, e donk, e m kwè l ap gen plis konsiderasyon paske lè moun nan gen timoun, e li se jèn epi l gen yon timoun, donk m kwè l ap gen plis konsiderasyon. E pousantaj pa l la, l ap vrèman fò. Si tout lè fwa yo t ap pran 10 moun, m panse nan 10 moun nan l ap la kanmenm li menm, paske l ap gen plis konsiderasyon. Epi ankò mwen kwè gen anpil fòmasyon y ap fè pou yo, donk, e mwen menm m ap la, men ap gen lòt moun ki espesyalize nan domèn nan, ki ka ba l konsèy, ki pou mete l sou bon wout, donk k ap la. Donk m panse ke nou p ap regrèt dèske nou te konfye m e pou m te entegre l nan asosyasyon. Donk m panse nenpòt lè m ap retounen pase la ankò pou m ka, petèt m ta jwenn li. Sa nou panse? Mwen pa gen pwoblèm, kay pou ou. Enben dakò. Nenpòt lè w vini, mèsi bokou. Mèsi anpil paske nou te resevwa m. On lòt fwa ankò, dakò? Enben dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Wi.